Pa gon moun ki defann ou la, non. 11 000 moun, pa gon moun ki defann ou la, non. Pa gon moun ki defann ou. Paske yo bezwen separe nou. Konprann? N ap fè bèl ti foto sou entènèt, n ap kraze entènèt la nan moman la. Tout moun e nou wi, menn. E koup ane a ap rele nou, e pou fè pa fè bagay sa la, menn. Paske yo bezwen separe nou. Fanm pa konn sa yo vle, tande. Ap di m tòtòg, bagay, m sesi, m sela. Konprann? Fè ti masaj pou ou, rale pye w. M pa fè pou ou tou. Sèl ou menm ki fè. Met nan liy ou tande. Apre sa, met nan liy ou. Met nan liy mwen? Yes. Sa w vle di? Pran distans ou. E sa w vle? Yes. Nan liy ou. Met nan liy ou. Ay moun la, mwen sa m bezwen fè a. Niv, m sou menm wi Niv. Wi, m sou menm wi Niv. Keyla, Keyla, ah, ah, m tande w wi. M tande w wi Keyla. Nan liy ou. Ebyen ok Loudi. Nan liy ou. Kounya, m pral moute sou entènèt la pita la. Aprè m fin, chak jou m ap poste yon foto avè w. Epi tou, m pral moute sou entènèt la pita la. Nèg pral ri m. Efase yo. Efase yo, m ap efase yo menm monchè. Pou m pa efase yo a. Ben ok. Pou m pran 20 minit mwen pita, m efase tout. Ben ok, pa gen pwoblèm. Depi se sa w vle, pa gen pwoblèm. Ou ta fè asiz tou? Mande chat la, e chat la k ap di w. E sa yo di m menm, m mande w. E sa yo di m ou ta fè asiz tou. M mande w. Li di li gen yon kolan sou li, li p ap ka montre madi bouboun li. Ok. Jerry manzè di zozo ke li gwo epi l kwochi. Fried chicken in the good morning. Oh. Ap griyen dan w wi. Li funny. Se mwen y ap fè manti sou mwen epi w kwè. Li funny. Pa mwen. Yo, pa mwen. Fè espò. Pa pouse m bebe, yon fi m ye wi. Pa mwen. Pouse m pouse w. Pa mwen, fè espò non menn. Bebe pa fè sa. Ah, poze non menn. Fè sa ou fè m wont. Gon moun k ap penyen w la. Poze non, ki te fè m wont deja. Bebe kisa m fè? M pa fè anyen non. Se yon jwèt nou t ap jwe wi bebe. Ou te blaze m la deja wi menn. Valè bagay yo ban m fè m pa fè yo. Guys, nou wè kòman bagay yo kanpe la guys. Tèt frèt. Met nan ling mwen menm. Valè bagay yo ban m fè m pa fè yo. M gentan konn sa m pral fè menm, tèt frèt. Chaje. Poze menm. Luno, Luno, mèsi. Ah, Luno, kòman w fè konnen w ap di sa? Oh, moun yo di ou fin gade bwa ki li a pou sa w tounen fè. Oh. Ap griyen dan. Yo, moun yo just fou. E pa vre. Bebe m di w non, e pa vre. Telefòn nan nan men m non. Kite m li kòmantè yo non. Kòmantè m ap li menm. Ban m wè. Ah. Kite m li kòmantè yo non. Ah, poze non, pa fè sa. Fè espò. Ban m wè. Kèt, fè espò, pa fè sa. Ou pa t anndan deja? Ou pa tande, depi lè m ouvè chat la, moun ap mande kote m, kote m, kote m. Fè espò, poze non, fè espò. Pran telefòn ou bezwen, pran telefòn men. Pran telefòn sa. Yon ti kòd la pou mwen. Fè espò, kite mwen reponn. Yon ti kòd la pou mwen. Kèt, mesye. Pa gen pwoblèm wi men. Kite mwen reponn. Retire kòd lan. M pa retire okenn kòd pou ou. Banm sa w vle menm. M kwè e pa ou renmen Madi menm. Si m te renmen Madi, m t ap ansanm avèk Madi. L ap bon mwen tou wi. M ap pran yon brek. Fò m travay twòp bò isi a anyways. Ou bezwen yon brek? Non, èske w bezwen yon brek? Si w te bezwen yon brek, poukisa w pa t mande m li? Èske w bezwen yon brek? Jerry wi. Ah. Ou te peze l tou? Oh, ok. Kòman w fè m pa kwè a? M gen, oh. Bon, nou di m sa m pa kwè. Kòman pou m te kwè ankò la? Egare m ye. Mete kòd la pou mwen. M bezwen sa nan men. Ah, kèt. Sa pa telefòn mwen, sa se telefòn dam nan. Sa w gen la w pran telefòn dam nan fò konsa? Oh, sorry, m pa se pou. Oh, oh. Sa w gen la? Oh, oh, kounya ou sot peze bwa, ou sot peze bwa, ou bezwen peze bwa m tou fè espò. E kòman m peze bwa la, bebe, ou serye? Oh. Oh, gen bagay yon moun di w, fò w ta sipoze di non m pa fè sa, wi. Oh, yo te peze bouda w tou? M sezi. Peze grenn Dibengo 2 fwa. Dibengo yon trèt li ye tou wi. Yè m soti a Dibengo m al mennen misye shopping. Konprann? M fè misye byen fre menn. Epi sa Dibengo fè menn. Sezi bagay sa. Antouka. M swete bon chwa ou fè. M swete ou santi ou fè bon chwa. M pa vin fè moun griyen dan sou mwen la menm non. Enben ok Jerry, fè sa w vle. E sa m vle m ap toujou fè. Ok, enben silans, fè sa w vle, ou granmoun. Sa m vle m ap toujou fè. Tout m'amuse, rien ne m'attache. Bon, gade m nan la. Sa m vle m ap toujou fè. Tout m'amuse, rien ne m'attache. Wè, tande bagay yo bri bri. Tout m'amuse, rien ne m'attache. Wè, talè a m di mwen moun ap pede mande pou mwen nan chat la. Di sa moun yo gen ap pede mande mwen konsa, dabitid moun sa pa janm mande mwen, moun sa pa vle wè m. Ebyen te sa k te gen la. Non mwen kite l. Mwen kite l. Si n ap voye kòmantè yo, e sof anba yo m ka wè paske m pa gen member sou ak sou telefòn bri-bri a non. Epi nan konbyen tan m ap fin benyen la cheri? M panse fini wi. Mwen menm m bezwen fini rapid tou. Mwen fini la m al fè wout mwen. Moun ap di m se ke yon moun vin la, moun nan bout flè pou ou, vrèman ka wè sa li gen plan, li gen plan l dèyè tèt li. M kòmanse sou menm wi. Kout flè a pa la ankò. Jis jete l. M kòmanse sou menm wi menn. Jis jete flè a. M kòmanse sou menm an bagay sa. Jis jete flè a. Epi w gentan di m pran limit mwen, m ap pran limit mwen. Pran limit ou. Yeah, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou banm pou enbesil. Non. Mwen menm ki enbesil la. Non. Ou pran kounya pita. Mwen ki enbesil la. Ou bon enbesil. Mwen ki enbesil la. Gad bwa Kelly. Lè w fè bagay sa yo, ki reyaksyon w tande nan. Mwen di w non m pa fè l. Oh oh. Ok, kòm ou t ap jwe, sa w fè menm? Kòm ou pa fè, ok, kòm ou pa fè youn nan sa chat la di w fè a, ou t ap jwe, kisa w fè? Mwen manyen pantalon Dibango. Ou manyen pantalon l? E nan tout kote gen nan kò Dibango e pantalon l ou manyen? Paske yo di m, yo di m konsa, manyen pantalon l, manyen la l, mwen manyen la l. Apre sa, te gon aksyon, mwen di Kelly, jis kòmsi pou m mete piman nan bagay la, m di Kelly ban m wè koulout li. Pou mete, jis kòmsi pou mete piman nan bagay la, m pa konprann. Epi, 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 li pa ban m, epi lè l ap ban m wè l la m fè. W ap e pale, ou pa bèbè. E, sot sou mwen. E, epi, epi, epi. Pale, ou pa bèbè. A, oh. E, w ap pale, epi mwen depi kilè w te bege, mwen mwen bege bò isi a menm. m ap di epi 57 fwa. Bon, pa manyen m non. Ou pou met piman nan bagay, konbyen manje w fè, ou met piman nan manje a, sa w fè? Ou konn di m pran limit mwen deja. Sa w bezwen eksplikasyon? Ah, ok, ou ka, se si w vle. Si w vle. Si w vle. Si w vle. Ah, m jis bay eksplikasyon an mwen. Men ok, m jis pran limit mwen. Ou gentan di tout amiz gen tatach. M jis pran limit mwen. Lè la. Une de perdue, 12 de retrouvée. Li la. Kounye a la, chak bagay yo di w w ap kwè ladan l? Chak sa w tande yo di w w ap kwè ladan l? M poko janm konnen kòmsi chat la di w yon bagay oubyen yon moun di w yon bagay de mwen pou te di pou mwen non. Epi kisa pou met piman? Epi kisa? E la n te ye. Epi pou met piman. Epi. Epi m fè l yon sin. M di l pa moutre m vre. Ou fè l yon sin ou di l pa moutre w vre. Epi vrèman vre l pa moutre m. Epi apre sa, lè m ale, lè m tounen, Souka di m èske l gwo, m fè Souka konsa. Souka mande m èske l kwochi, m di l wi. Men m pa t wè l vre. M jis di sa paske chat la. Ou pa t wè l vre men w konnen l gwo, konnen l kwochi. Sa k konnen, m jis di sa. M pa konn si l gwo vre, m pa konn si l kwochi. Sa vle di kounye a lè w fè sa, moun ki konnen menm avè w yo, sa w panse y ap panse la kounye a? S on jwèt. Sa w panse y ap panse de yon jwèt? S on jwèt, m jis ap mete piman ladan l. Oh, ok. Men tou met piman nèt, tou gate l. Tou gate manje a nèt, met piman ladan l nèt, nèt, nèt. E men m p ap manje manje sa ankò. E piman w ap mete. Oh. Sa w gen? Pandan sa di, ou pral ou vale fanm kilè ou pral chwazi yon fanm tou? Ou te gentan gen plan w, jis fè sa w gen pou fè a. Mwen menm l ap fè rive sikoloji sou mwen. M te gentan gen plan m. E ou te gentan gen plan w, jis fè sa w gen pou fè a. Si w pa vin met la, pa vin lage chay sou mwen. Ou gon fanm anndan, ou bezwen pran, jis pran. On gason ye. Met kran pran. Sa pa fè m ni cho ni frèt. M pa ba w regle anyen mwen la. Sa moun toujou sa, depi w avèk yon lòt moun nan vin fè makak li pap bon pou ou. E bwa ke l gade tou a jwenn Kelly tou. Oubyen ma di mayonès. Oubyen si w ap pran tou lè de. Mwen di w non! Ajo. M ap dakò ou wè m avèk yon moun la. Mwen di w non m pa fè l. Pou w vin fè makak la. Mwen di w non m pa fè l. A ou sanble yon moun ki renmen tout pou ou. M pa konprann. Sa w gen? Sa w gen? Si m te bezwen, si m te bezwen, si m te bezwen ansanm avèk Madi. Semèn sa ou sou repeat nèt. Si m te bezwen, si m te, ou ap DJ. Si m te bezwen, si m te bezwen, si m te bezwen, ou sou repeat. Si m te bezwen, si m te bezwen, si m te bezwen. Jerry, m strese. Ou strese? M t ap strese tou wi si m sot yon gwo bwa kwochi. Jerry. M t ap strese tou. Jerry, ou serye? Gen yon moun k ap penyen w la wi. Konsa w ap pale. Ou t ap strese tou wi? Hein? No. San men. A son bouchèt li ye. Kounye a bebe, w ap okipe moun k ap mete, k ap mete, k ap mete nou nan diskisyon. A kaka w. Ou pran blòdè pou makak menm. Sèl ti mennaj la genyen an. Ou pran blòdè pou makak kòmsi yo. Ou wè jan nou bèl ansanm, ou poko janm pran tan kòmsi lè nou fin fè yon foto pou gade foto a. Oubyen lè nou fin abiye ansanm n al kanpe devan miwa la. Ou konprann? Se sa m fè. Ou wè jan nou bèl ansanm. Ou pran blòdè pou makak. Kòmsi moun ou ka ban m pawòl la, kòmsi pou dous mwen. Pa vre. M pa vle sèvi dous ou non bebe. M ap jis ba w verite. A pati jodi a, e pwodiksyon tou di nou sa wè m dan. M pa montre nou vrè mwen menm nan tande. M pa nan chita okenn moun la ankò menm. Tou di m sa. Nou panse nou rayi m nan chat sa, kounya nou pral rayi m. Ou pral bif mwen? M pa nan chita okenn moun la. Ou pral bif mwen? Nan limit ou boo. Èske ou pral bif mwen? Non menm. Èske w pral bif mwen? Yo, pa manyen m, manyen tou. Si m pa manyen w, kiyès pou m al manyen? Al manyen Bradibango. M pa t fè sa. M pa t fè sa vre, bebe. Ou sot manyen Bradibango. E pa vre, se pantalon an m manyen. Ou sot manyen bwa kele, w ap manyen mwen. Kòman m manyen bwa kele? Ou konnen m p ap janm fè sa, e pa vre. A, ou konnen e pa vre. E pa vre. W ap vin manyen m ankò menm. Wè, ou lave men w menm. Sa la menm. A m di w e pa vre menn. Kounye a w ap nève m. Ki mele m nève? Ebyen w ap nève m vre. M di w non m pa fè yon bagay. Oh. Oh, m ap nève w. M di w non m pa fè yon bagay, ou rete la m kole m fè yon bagay, m fè yon bagay, m fè yon bagay. Pandan m di w non m pa fè l. Oh. Oh, non, non, non. Pandan m di w non m pa fè yon bagay. Bon anpil man. M pa t panse sa pou ou non. M pa t panse sa pou ou. Menm wè w vin la, kòmsi an pansan ke ou vin la, ou tou fè chwa, an pansan ke yo. Ou konprann? Ou te gen bagay ou nan tèt ou. Tèt frèt. Akò. Ap toujou ret yon orijinal mwen menm. Tèt frèt. Ap toujou ret yon orijinal. Kòmsi wap kite wap kite yon bèl bagay konsa kraze jis pou bouch moun. E sa nou santi youn pou lòt la? Ou jis kite sa pase konsa? Li mande Kelly si l konn voye nan ti bèf deja aprè li mande Kelly ba l wè grenn li, li pat ka reponn kesyon èske li gen santiman pou Ok, men se yon jwèt! Sèl sa manzè di ki bon pou ou se lè l te di tete l se pati ou pi renmen an. Ok Woodson. Ok, Madi di pou m ba l wè tete m, poukisa m pa t ba l wè l? Tout sa l mande m, m di non. Poukisa? Paske, paske, paske ou timid ou gen feeling pou li? M timid, m gen feeling. Si m te, si m te gen feeling pou li vre, m t ap tou pwofite fè sa yo. Ou gen feeling, ou timid. Ou gen feeling pou li, ou timid? M t ap tou pwofite fè sa yo. E ou konnen eksplwa w ap fè la, w ap pase m nan kaka. E sa w ap fè la e? Ou fin fè sa w vin fè, ou konnen chat la pral vin di m sa, e ou vin la kòmsi ou vin pase m nan kaka, ou vin fè yo ri m. Ou fin fè yo ri m devan, kounye a ou vin fè yo ri m la ankò. Ou vle m leve? Men tout moun ap griyen. Oh, se pou mwen te mèt ale deja monchè. E menm, w ap fè griyen dan sou mwen menm. Fè griyen dan sou mwen. Aprè jodi a, m pa nan jwe. Moun pa vin rele m pou m vin jwe game. Moun pa vin di m vin jwe teyat. Dayè nou wè, dayè nou wè depi pa menm, depi pa menm la. Konprann? Gade, fè rezime yo pou n wè. E mwen k kreye drama bò isi a. M pa ret nan liy. Wè, m gen 2 jou la patnè m ret nan liy mwen wè sa k pase, pa gen drama. Ki nèg la k ap gen kran pou pot 2 flè bay 2 fanm la la? Ki nèg ki ka fè bagay sa atè a la? Ki nèg fanm pral goumen pou yo la? M poze m avè w, ou wè m poze m. Ou konnen m te ka fè kaka. Ou wè m poze m. Ou konnen w ap tchuip sou blòdè. Blòdè poze yo, w ap tchuip sou blòdè. prezidan menm. Men l ap di nan menm. E pa vre, ou pa fè yo vre. M pa t di w, bon m di w m te manyen pantalon an. Aprè m chita sou Dibango. Dibango bande. Èske mwen manyen pantalon Dibango l bande wi bebe. E pa kòmsi yon bagay m pa manyen. Ou pa manyen pantalon Dibango, e grenn Dibango grape la. E pa vre, konsa m fè. Yo, yo chèch men pa manyen menm, pa manyen. Pa di m sa, pa di m sa. Fè espò, pa manyen m, pa manyen m, pa touche m menn. Yo chèch menn. Oh, m gad, yo voye videyo a mwen la, m gad videyo. Pa, pa montre m, pa manyen m. Pa manyen m, pa bezwen montre m. A pa fache. Pa manyen m. Oh. Ah, bebe. Anyen bagay la pou fache la. Yon ti jwèt m ap jwe. Pa manyen m menn. Yo, m bezwen moun, m bezwen, m gen yon package, m gen yon bagay m ta òdè ki devan baryè a, m bezwen rantre avèk bagay sa yo mwen menm, m jete yo menn. Yo, ki moun k al pran bagay yo devan baryè a mwen menm? Ey! M bezwen moun pran bagay sa yo devan baryè a mwen menm. Ou pa ka jete yo, pa jete yo. Monchè, menn, ah. Production! Mache sa. Ou mèt al pran yo pou al jete yo. Fè madam nan kite tèt ou pou al jete yo. Ou genlè panse se ou menm ki gen pi gwo kòlè pase tout moun ki gen nan peyi a. Ebyen m di w m pa fè yon bagay. Konsa m annik fè wi. Aprè e pa devan w la m te chita sou Dibango e Dibango te bande. M di w non. Epi tou ki Dibango? M toujou ap di nou sa. Ey, chat, èske pa chak jou m ap di sa, èske pa chak jou m ap di sa la chat, m di nou, e Dibango moun pi pè bò isi a. E Dibango pou pran distans ou avè l. Ki Dibango? Di Dibango. Epi w ap peze bwa l. Dibango e 21 an l genyen wi menn. Epi w ap peze bwa l. M pa peze bwa l, konsa m fè. Men se pa mwen menm non menn. Apa l bo souka sou bouch. Ki mele m? Souka e pa fanm mwen non menn. Oh, Dibango te mèt te fè sa l te vle a Souka, ki mele m menn? Oh. Ey chat, m bezwen moun al pran ba yo deyò a mwen menm. Chaje. Mwen k fè bri sa? Mwen k fè tout bri sa? Sa m te wè la? Ban mwen. Meni, ok. Ok, ok, ok. Kisa m wè la? Montre m kote m wè grenn li an. Montre m kote m wè grenn li an. Non, montre m, non. E pa, e pa, madam, ban m montre w yon bagay. Non, madam, madam nan e penyen vin penyen, pa fè nan mwen fè yo Yo pa di. Pa di. Meni. Ou wè grenn la, ban m montre w. Yo frè, yo pa di mwen frè, silvouplè. Men, gade pou wè. Oh! E foli ou fou, ou gen foli. Yo pa wè lè manzè voye je l la? Kisa m wè? Ok, m voye je m. Sak di e pa atè a m gade? Ou pa wè? Ah! Yo, m gen tout package devan an men. Pran mwen silvouplè, devan baryè a. Bay Amazon frè m, silvouplè frè m. Respè. Fanm pou jòkma. Gade. Ou pa wè? Ah! Manti. Fanm pou jòkma. Sa se man kaka. Ok. Yo, si nou bezwen elimine m, li k elimine m. M ap di moun mwen pa vote m mwen ankò wi. Tèt frèt wi. M pa vin pran gwo pye la, vin fè moun ban m pwazon pou fanm la non. Mwen menm. Sa nou ye la. Je l chèch wi. Kounya pou kanpe, pa konn si kamera sou ou pa, ou rete la w ap di m je m chèch. Ah, ti manman, poze nou. Kamera mwen nou pa t ap janm ka al mete kamera nan pantalon nèg la. Li ba w do, li ba kamera do, li rale pantalon l voye je w gade. Chaje. Kounya w ap di, w ap pran pòz kòmsi p ap gen anyen ki te fèt. Pa gen pwoblèm boubou. Fò w admèt lè w fè yon bagay menn. Mwen di w non m pa fè l. Men ap voye videyo ban mwen. Mwen videyo. M pa joure w, m pa di w anyen. Gen nèg la k t ap gentan di w ki tout vye mo ki egziste. M pa di w anyen, m di w poze. Kijan pou te di m la? Bon, m di m je chèch w ap di m rizèz, se pou w di sa. Oh, w ap bay manti vre. Sa pou te di ankò? Bon, w ap diskite, y ap voye prèv. Ki prèv sa ye la? A chak bagay. Ki prèv sa ye la? A chak bagay ou ri, kòmsi se yon enbesil. Ki prèv sa ye la? W ap ri m tou wi. Ki prèv sa ye la? Sa yon prèv li ye la? W ap ri m tou wi. Èske sa se yon prèv li ye la? Jerry, pa ka pran plis strès ke sa tande. Bezwen strese mwen nan strese yon lòt moun, e pa mwen menm. Paske mwen m pa ka pran strès. M vrèman pa ka pran strès. Ou bezwen? Non? Non, m pa bezwen non, fanmi. Tou fè sa w vle bò isi a menm. Apa ou menm ou wè. Yo, mwen tout nèg sa yo bann trèt yo ye. Mwen sa, mwen sa e chat. Kelly, mesye. On nèg la, nèg la pral elimine menm kanpa nèg la, mesye. Ou konprann? Kanpa misye la, m ap fè yo vote pou nèg la, eh. Nèg. Tèt frèt. Nèg yo santi m son menas pou yo menn. Sak pase la? Tout moun, tout yo met tèt yo ansanm. Yo fucked up mwen. Yo fè m fon bagay pou m regrèt. Epi ou menm, ou menm ou antre nan konplo a avè yo. Sa w ap di konsa Dieu, ou serye? E mwen m avè w kont mond sa wi. Ah ou egare? Li menm avè m kont mond sa. Ap peze bra yon lòt nèg nan kamera. Ok. Sèl, gen lè sèl Stabou m ka fè konfyans nan kay sa. Ap boule m. Kot Stabou? E, voye Stabou mwen silvouplè! Stabou! Mwen Stabou pa, Stabou pa ipokrit. Menm jan avè nou. Li dirèk menm jan avè m. Sezi. Oh frè, ebe la gentan mete yo anndan mwen. Lè m pase sa, m te wè yo t ap mete. Oh, yo t ap antre a? Ah ok, yo genlè gentan mete yo anndan mwen. Ah ok, tèt frèt. Wè avan yè, wè avan yè. Yè, te yè, te yè wi. Ala, m ap pran tan non. Te yè, yo ap koka Madi la. Konprann, Madi ap bo ti bo bò kou bagay. Ti sesi sela k ap fèt. M pa gen pwoblèm, m te fè yon erè lè bagay flè a, ou te padone m. M poze tou. Yè, m, konprann. E imen m ye, tout moun fè erè, m bouche nen m bwè dlo santi a. M poze, m pa di anyen. Jodi a ou refrape ankò. Biw! Ah. Ap gon lòt moun k ap vin la, w ap fè pi mal. Sezi. Is it okay for me to sit here? Respè, frè m. Bon love la, respè. Ou rèd wi. Yeah, thank you, man. Alèz. Sorry. Pa goumen ak kenn nèg la pou ou. E sa w ap chèche. Èske te mande w sa? W ap bay nèg ap ba w peze bwa yo, ap gad bwa nèg. Jerry, fè sa w vle tande. Nou granmoun, fè sa w vle. M di w m ap fè yon bagay, ou vle m ap fè. Game ki t ap jwe? Ok. Ou t ap dakò pou gen mennaj ou la, on game ap jwe m peze bòbòt li? Ok. Bon, men manzè ka peze bò w. Mennaj la te konnen ou te di non. Se pa vre? Ou kòrèk wi frè m. Yes. Mennaj la te ka di non, depi pa fòse mennaj la sèlman. Pa vre Jerry? Depi pa fòse mennaj la. Yo pa rale zam met sou tèt ou, w ap peze bwa moun. Ou granmoun monchè. Adik mwen menm. Bon sa poko ap kòmanse. What time is it? Kisa? What time is it? Kot kiyès? The time. A kilè n ap kòmanse? A 9 è edmi. Kilè l ye kounya? 8 è l ye. 9 è edmi. Ou konnen l p ap kòmanse a 9 è edmi. Bon, e sa, e sa, e sa pwodiksyon di 9 è edmi. Do you think I should be stressing right now? Kot Stabou? Wè Stabou mwen frè m. Men Stabou wi. I don't know. Sekirite a sot mande m pou li la kounya tou wi. E li kat bwa Kelly vre? M pa konnen, m pa t wè non an. Ou pa t wè. Bon, te nan jwèt la, w ap di w pa t wè. M te nan jwèt la, bon, m panse, wè. Non, ban m di w, nou tout te chita, nou pa t, nou youn pa t wè. Ou pa t wè a. Paske m te chita anndan an ak kameramann yo. Èske l di li te wè l vre? Yo sèlman te sòti, men m pa konn sa yo te fè. M pa konn sa yo te fè, men lè l antre anndan an, lè l tounen anndan an, baz. She didn't say anything. Yo pa di anyen lè l tounen anndan an? Non. Bon, m sot gade videyo a wi menn. Moun yo voye videyo a mwen wi menn. Ou pap ban m manti bro. Wi, li pa t di anyen. Bon, nou te ret ak kameramann yo anndan an. Li pa t di anyen non. M wè videyo a wi. Li kontan. Li kontan lè l tounen, men li pa t di anyen. Li kontan? Ok. Li pa t di anyen. Mwen menm m pa t wè, m pa ka di l te fè yon bagay paske m pa t wè. M pa ka bay manti, ou konprann? Konnen yo ka met ti chalè nan game nan tou. Ti chalè. Sa vle di tout moun ki gen la, pou sa e li menm yo chwazi. Pou sa ou pa t chwazi Rena peze grenn ou? Pou sa ou pa t chwazi Non, e pa mwen ki te, non, e pa mwen ki te bay aksyon an non. Pou sa ou pa t chwazi, pou sa ou pa lòt moun? Non, e pa mwen menm, Benz ki te bay aksyon an. Benz ki te bay aksyon an. Epi tou, wè, wè jan l bay manti? Li di e chat la ki te bay aksyon an. Wi chat nan, men m pa konnen. Ban m di w. Ok. Ban m di w, tande, tande. Pale frè m, pale avè m. Tande, tande, tande. M te chita la yo annik di m yon bagay. Ok. E di yo di m yon bagay. Ok. W ap pale. Benz ki dwa t wè l nan chat la li repete l. Pran pou zòzò, pran pou enbesil. Wè sa m di w lan. Yeah. But it's not that serious though. Pa gen pwoblèm. Di m pral dèyè stab ou mwen baz, men stab ou bro. Ah. Sa vle di Dibongo yè, nou soti, al achte rad, bay, kòm ou byen fre la, byen rèd. Epi jodi a la, ou ban m kou nan do sa baz. M pa ba w kou nan do bro, tande, n ap fè yon jwèt yo fòse m fè yon bagay. Yo fòse w fè l? Yo di m, yo di m kanpe. Yo di m kanpe m annik kanpe. Respè frè m. Si w wè videyo a w ap wè m pa t dakò. Si w gad videyo a vre w ap wè m pa t dakò. Pa t dakò. Ou pa t dakò men bon rèd. Ou pa t wè videyo a. Ou pa t dakò, m wè videyo pa w la. Depi w te wè l w ap wè m pa t dakò. Yo voye ni videyo pa w la ban mwen. Ou pa t dakò men bon rèd. Sa k fè bon rèd baz? Bon rèd, bon rèd pou fanm zanmi w? Oh! Baz, ou pa gon kle pou kontwole pou di konsa. Non, ou gen entansyon. Se paske ou gen entansyon, baz. Se pa entansyon, monchè. Ou pa gon kle pou kontwole pou di vire, kanpe kounya, desann kounya. Ok, man. Depi ou te wè videyo a vre, manti w ap bay, ou pa t wè videyo vre. Ba, yo voye trè de videyo ban mwen, bro. Ou wè m pa t dakò, e? Pa t dakò. Ou wè m pa t dakò. E di menm, aktyèlman, ou pa, ou konnen la m ye baz. Ou wè m soti, ou vin di, yo, bro, men sa k ap fèt anndan la, m ta debake anndan. Pa di, pa vin di m anyen, baz. Tande, tande, lè m parèt lakay la. E la menm, la m ap rele w ti frè m. Ban m di w. Enben, ti frè m ye. Lè m parèt la talè a, ou di sa n ap fè anndan la, m di aksyon ou verite, m pa t di w sa. Yeah! Men w pa di m nan aksyon ou verite a, si y ap peze bra w, si babouche ap peze bra w, si babouche ap gade bwa, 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 bwa gason, ou pa janm di m sa baz. Non, ban m di w, m pa konn gade a, gade a, pa gen moun ki ka di anyen. Paske pa gen pyès moun ki te wè. Depi yon moun ta di w Babouchi te gade, ou mèt tou konnen manti moun nan ap bay. Paske nou tout te anndan. Pa gen pwoblèm frè m. Avèk kameramann yo. Antouka, ou wè nan kisa m foure tèt mwen la, Bribri? M wè wi. Yeah, nan sa m foure tèt. But if you can trust somebody in here, that somebody is me. Definitely. Mwen m panse m te ka trust ou wi. That's what I'm saying. I'm the only one you can trust in here. Men l ap di nan menm. Ban m wè. Avèk kameramann yo. Men l ap di nan menm. Premye fwa m pa t dakò. Ou pa menm te pwomennen pou semèn. Ok, premye fwa ou pa t dakò, men lè w te dakò. Ok, kot, kot, ok, kot premye pati videyo a? Bon, m gentan ba w respè, wi, men. Wè, m gentan ba w respè. Talè, talè. M gentan ba w respè, baz. Talè, bro, tande. M gentan ba w respè. Tande m, tande m. Bon, ah, Montre m premye pati videyo a. Talè, talè. Ah, baz, ou pa gen. Kot rès, kot kòmansman an? Kòman m fè pa wè kòmansman an? Talè, talè, talè. Tounen ankò m wè. Ou pa bezwen pwouve anyen. Tande m, Jerry. Kòmansman an, w ap wè m pran m retire. Finish. Retounen ankò m wè, baz, talè, ah, talè, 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 tande, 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 bro, ah, monchè, tounen l pou mwen, ou pa ka e sèl pati sa ou wè, fò wè pati kote m pa t dakò a tou. Sa pa deranje m, bro, relax. Fò wè pati kote m pa t dakò a tou, baz. Relax. E, e, moun barbershop yo la toujou? Hein, bro? M pa kwè non. Ou pa bezwen fè anyen non. M pa bezwen fè anyen, ok. Ou ta pral limen chas lan? Yeah. Yo ka deyò a toujou. Ah, ou pa bezwen fè tèt cho la. Bay tèt frèt. Ou pa ka son sèl pati ou wè tou, nou pa fè sans, fò wè. Ou mèt relax man. Fò wè pati kote m pa t dakò a. At first, Bro. At first m retire men l. Dezyèmman timoun yo kòmanse fè bri, yo bay, yo bay, yo bay, kounya m di ok pa gen pwoblèm m kwaze. Bro, sa k pa bon e li k bon bro. Ok. Men fò wè kote m pa t dakò a tou. Ou pa ka yon sèl pati an. Sa k pa bon e li k bon baz. Ey ti frè m wi m pa pral ni tire kou sou ou, ni lage w nan pisin, ni bagay. M gen yon, yo peze bò baz. Mwen gad ti babe a la toujou. Pou ou. Peze bò men. Where's the. Ay, m sot achte la. Li pa sot òde la pou m fè sipriz pou li men. Oh, men ou ka toujou fè l. Non monchè, pa gen okenn sipriz m pral fè ankò monchè. Lè l fini nèt wa rebay nimewo m nan ankò. Pa gen okenn sipriz m pral fè ankò la menm. Misye ale. Tout patnè lè w brize kè yo, a yon gason pa bon, pa fèt ta gade. Ou gen bagay pou dòmi ke? Misye ale men. M fini pi bonè. Kare brize kè nou. San pitye. Kèt, fò ta avanse la wi, pou m ta pran ti sa. San pitye avè nou menm. lave lè anndan la.